Si nou wè Babekyou nan peyi a toujou, se pa rezon chèf polis la k fè l rete toujou. Tande m byen. Si nou wè Barbecue toujou sou moun toujou, se chèf polis Ayiti a pa rezon ki fè l rete. E 2 zan de sla, medam, mesye, misye te jwenn yon antant ak ameriken yo li menm ak Krisla pou yo te bay lanmò 100 jou avèk ti vòlè k rele Jeff la. Yo t ap envite nèg sa yo nan fèt kay Krisla a, epi de la etan, tèt nèg sa yo t ap fèt. Vòlè lanmò 100 jou m tande l gen djab sou li avèk vòlè k rele Jeff Kanaran an, yo pa al nan fèt la, malgre envitasyon an. E lè sa yo t ap pran yo. Aprè sa, vòlè sa k rele Babekyou a, yo t ap fè pòz s on nèg yo vin pran la, e yo jwenn li, yo pran l on kote, epi ou t ap wè yo minote l nan èpòt la, epi yo fè foto, menm jan w te wè Guy Philippe te ye a, epi yo moute Etazini avè l, aprè sa, yo fè l gras. Se konsa antant lan te ye. Sa vin pèdi, sa tonbe, sa pase. Medam, mesye, lè nou wè pil dwòn yo t ap tonbe a goch a dwat, a goch a dwat yo, ti vagabon sal Babekyou a te rele anbasad amerikèn pou l pran antant pou l rann tèt li. Lè misye vin wè tout bon vre, se y ap atake l tout bon vre. Nèg operasyon, nèg etranje yo antre anndan kay Babekyou a. Yo antre anndan kay Babekyou a, yo pran tout sa pou yo pran. La Dèlma 6, ou wè vòlè a konn fè pòz moun pa k antre. Etranje yo t antre anndan kay misye. Misye gon ti bwat. Malgre kenpòt 6 a 7 nèg pran ti bwat la pou yo leve l, yo pa kapab. 6 a 5 nèg, yo te gen Ayisyen avè yo. Ti bwat la, yo pa konn si se zonbi k ladan, yo pa konn. Yon bagay ou te ka pran men w konsa, w annik leve l pou kont ou wi. 6 a 7 nèg ap leve bwat la pou yo deplase l. Yo pa ka deplase l. Yo oblije fè apèl avèk yon nèg ki mistik, ki konnen, epi k vin kay Babekyou ak fè sa pou l fè, epi yon sèl nèg pran bwat la, l kenbe nan men l, li vire avè l. Aprè, lè nèg yo fin soti, yo eksploze kay misye a. Lè misye wè bwa mare tout bon vre, misye chwazi pou l rann tèt li. Ti vagabon sal la, li chwazi pou l rann tèt li. Vagabon k rele parezon an, li menm ki sa l fè? L al chita, l pran tout wo kòmandman, li chita l ap radote, Wi, e gen nèg ki vle vin bay tèt yo, n ap mande yo, yo mèt vini, n ap si yo pa ka pase, n ap voye vin chèche yo. Misye rele ameriken yo, li di ke li pa ka pale yon pawòl avè yo, epi kounye a la l oblije kite ap tout bagay la sou rezo, men chèf polis vin pale, misye chanje nimewo telefòn li. Ok, dènye aple yo rele misye sou telefòn nan, misye di pa janm rele sou nimewo sa, telefòn nan pa pou li. Misye remèt telefòn nan. Depi lè a, telefòn sa menn la, men la, ou mèt rele misye sou li ou pa ka jwenn li. Ou ekri l sou li ou pa ka jwenn li. Kiyès ki fè sa? Parezon. Yo konn poukisa yo fè sa wi. Yo konn poukisa yo fè sa. Yo konn poukisa yo fè sa. On vagabon sal k ap teworize on popilasyon, li chwazi pou l rann tèt li, men kounya on chèf polis rete la l radote nan sou rezo sosyal, bablablablablabla, vòlè a kounya li fè bak. Kounya sa pral repran lòt tan ankò pou sa rekòmanse, pou yo konn kot gang nan ye epi pou yo pran l de fòs. Na degaje nou a peyi a. Medam, mesye, ki peyi nou gen la a? Peyi a, èpòt li, pa janm gon batay ki pou mennen menm pou èpòt la ouvri menm. Pase jan Pòtoprens ye la, pèp la ka debake nan peyi l menm. Mwen yon bagay ki plis fè m mal lè m wè Ayisyen pa ka al lakay li menm. Okenn nèg, m pa ka pral Ayiti pou m ap desann jis Okap, pou m al pran Okap, pou m pran elikoptè, pou m pran avyon, pou m ap moute Pòtoprens. Ki peyi m gen la? Yon ti peyi tou piti men kapital peyi a m pa ka desann ladan. Sa sa vle di? Mwen menm lè nou wè m pa al Ayiti, e pa pou okenn rezon non. Paske m pa ka pral Ayiti, m ap desann Okap, epi pou m pral pran avyon ankò pou m remoute Pòtoprens, m ap desann nan kapital peyi a, fò m desann lakay mwen, m tou desann. M pa ka pral nan transbòde nan ti peyi 27 mil kilomèt kare. Sa vle di m nan transbòde sou 27 mil kilomèt kare. Bagay sa yo enève moun. Lòt bagay ki plis tiye m ankò, medam, mesye, se lè m wè Kanada pa bezwen pyès nèg ki gen doktora, Kanada pa bezwen pyès nèg ki gen metriz, Kanada pa bezwen pyès nèg a pil diplòm iks agoch, paske l genyen yo deja, ni Etazini. Epi w wè tout teknisyen nou yo disparèt medam mesye. Yo kite peyi a bay sèlman vye militan w, Timothée Rony, yon seri de vye sanzave k pa janm pase lekòl. Biwon Odije, se sanzave sal sa yo k pa janm pase lekòl. E se yo k ret atè a ki detwi peyi a kòm militan, se yo k ap pot zam bay gang, se yo k ap fè toutè gang, se yo k ap pote plent nan lajistis pou kiyès ankò? Pou de nèg ki serye nan larepiblik ki ta sipoze modèl jenès la tankou Rameau Dormil. Epi e sanzave sa yo k ret nan peyi k ap fè peyi a, on lè w a tande Biwon Odije premye minis. On lè w ap tande Rony Timothée premye minis. Epi nèg ki gen doktora yo menm k ap rete aletranje y ap kritike, kritike, kritike. Mesye, met pye nou atè mesye. Viv ak sa nou genyen nan peyi a mesye. Menm si se 100 000 goud nou genyen, viv avè l, men konesans nan tèt nou a devlope peyi a. Tounen nan peyi a, met abolotcho yo yon kote. Tounen nan peyi a, teknisyen yo al pran plas nou, frenk vye militan sal yo yon kote. On peyi pa ka fèt avèk vye militan ki pa konn li. Lè nou Kanada nou wè militan kanadyen nan liberal, nou pa wè se de jèn ki nan inivèsite a, nou pa wè se de jèn ki nan tout inivèsite yo, ki fòme militan, ki fòme gwoup militans lan anndan pati politik yo. Militans an Ayiti se yon pakèt ti vòlè k chita k gen zam nan men yo pou al touye moun se li k militan an. Sa k pa ka al boule kawotchou se li k militan an. Mesye nou pap ka fè peyi a sa. Nou pap ka fè peyi a sa. E nou pap ka fè peyi tou ak moun sèlman k pale fransè ki pa teknisyen. Paske jounen jodi a la al pran yon nèg anndan CTPEA, al pran yon nèg anndan fakilte dè syans. Sa ka rive lè nèg la bon nan chif e li pa yon nèg ki gen bon diksyon. Men yon ti vagabon li menm ki al la kay pè Moris, li fè 3 mwa, oubyen l al nan yon vye enstiti fransè yo mete sou Chandmas la, l ale l fè 1 an, li vin ap pwononse mo byen. Ebyen devan nèg ki CTPEA a, devan nèg ki fakilte dè syans lan, ebyen se nèg ki gen bon diksyon an, se li ki teknisyen an wi pou pèp la ayisyen. Se li k fòme a wi, se li ki konn pale a wi, se li ki ka okipe tout pòs la wi. Ayisyen fò n kòmanse repanse bagay sa. Ou pa wè Ayiti? Ayiti gen yon seri davoka. Yo trè bon nan pwosedi. Men lè y ap pale devan w, ou di nèg sa pa konn li non. Men al, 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 al nan, al, al batay avè l nan pwosedi pou wè si l p ap fann ou. Pifò avoka yo kisa yo fè? E pitit machann chabon yo ye. Lè yo moute Pòtoprens yo fini, pandan y ap etidye dwa, kisa yo fè? Y al nan fak, y ale nan, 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 nan. Y ale nan enstiti fransè, yo tou aprann pale fransè. Se pandan yo nan enstiti fransè yo aprann pale fransè wi. Men lè yo te nan lise Tousen, lise Petyon, kot yo t aprann pale fransè sa a? Lè yo te nan lekòl bò katedral yo, kot yo t aprann pale fransè sa a? Avèk de liv an fransè epi k ap eksplike an kreyòl yo, ki pratik ki fèt vrèman? Ayisyen an, tout afè l, pou fòme fò w pwononse byen, pou fòme fò w gen diksyon. Epoutan chaje teknisyen nan peyi a ki pa nan chita nan pwononsyasyon nan X nan Y. Etazini gen pou l fin avè nou tout teknisyen sa yo. Men kòman w nèg santi w avoka epi kounye a w ap travay nan Amazon? Kòman w santi w? Peyi w la. Mouri ou pa ret nan peyi a? Kòman w nèg santi w, w ekonomis, ou chita w ap travay nan Amazon? Menm kote avèk yon ti kolonbyen ki te chita nan geto l ap vann dwòg, epi kounye a li vin chita menm kote avè w. On pakèt ti vòlè te nan prizon, yo fè tout tan yo nan prizon, lage ameriken lage yo, kanadyen lage yo, boop, ou menm ou te ou etidye nan fakilte dè syans, pou kounye a ou vwayaje, pou siviv, ou oblije al nan Amazon. Paske gon pwoblèm nan peyi a, diplòm nou yo nan peyi a pa ka konkiranse oken diplòm ki gen nan rejyon an. Kounye a kòmanse met an dout valè nou, konpetans nou. Mwen si se pwoblèm, se pwoblèm mwen Ayisyen ap andire patou dan lemond ki banm plis pwoblèm sou latè. Peyi a la pou n refè l, tout Ayisyen bezwen, bezwen rich yon sèl kou, yo pa vle pou yo viv a 100 000 goud, yo pa vle, ou ka, ou ka gon diplòm w ap viv a 15 000 goud, a 10 000 goud, a 50 000 goud. Ou ka gon diplòm w ap viv avèk 100 000 goud. Men nan ede peyi a, ede peyi a, ede peyi a, w ap vin rich demen. Kanada ap fin avè nou, Etazini ap fin avè nou, e mwen k di nou sa. Tag Pwofèt Mackenson Dorilas nan videyo sa a pou mwen. M ap tande yon videyo Pwofèt Mackenson di moun ki nan dyaspora ki pa rantre Ayiti, se pa bandi ki fè n pa rantre, Se jounalis, moun ki a mikwo yo ki fè n pa antre, paske anplè yo bay bagay la, l pa konsa vre, li menm se la a l ap viv. M ap di pwofèt Mackenson, li gen yon bagay li pa konprann. Moun ki nan dyaspora ki vle rantre yo, wi yo vle rantre. Anpil nan yo pa rantre. Se pa poutèt Viv Ansanm yo pa rantre, men se poutèt Leta a. Paske Leta a pi gang pase Viv Ansanm. Ekoute, konprann yon bagay. Jodi a depi kilè èpòt Pòtoprens fèmen? Menm si yon moun vle rantre, pwofèt Mackenson, kote l ap pase pou l rantre? Depi kilè èpòt Pòtoprens fèmen? E li fèmen san rezon. Pa gen pyès rezon ki eksplike ke l fèmen. Depi kilè n gen yon sèl konpayi avyon ofisyèlman k ap fonksyone Ayiti, an Ayiti, yon konpayi prive? Gen Aruba Airlines, gen plizyè lòt konpayi ki deside vini. Non sèlman Leta a pa al chache yo pou kreye la konpetisyon sur le marché, li pa al chache yo. Gen Aruba Airlines ki volontèman vini, Sunrise ouvètman bloke l, pèsòn moun pa di anyen. Ekoute, ou di se pa bandi. Men ou dwe plis pè bandi ki nan Leta a ke bandi ki nan Viv Ansanm, mèt la. Lè on moun monte on machin transpòtè pou l sot Pòtoprens pou l al Gonayiv, li peye 800 dola. Si l gon ti valiz ki ka gon 10 rad ladan l, on ti malèt ki ka gon 10 rad ladan l, fòk li peye 500 dola pou yo mete l sou tèt bis la pou li. Anvan pou l rive pou l Gonayiv, li desann bis la plis pase 12 fwa, se bandi ki fouye l. Se pa lapolis. E lè l pase devan, resi pase devan yon cha lapolis, cha lapolis la pa menm fouye l pou konnen sa l pote. M ta renmen w konprann yon bagay. Lè jodi a ou nan yon peyi kote ou gen enpresyon lapolis la fè plis kidnaping ke Viv Ansanm li menm. Of course se pa Viv Ansanm ki pwoblèm nan, se leta a menm ki pi gang pase Viv Ansanm ki mete n kote n ye la. M toujou di sa, yon moun gen dwa reziste a Viv Ansanm, gen nèg m konnen ki gen grenn plen, ki ka al Ayiti la, k ap viv Ayiti la, k ap batay a Viv Ansanm, Viv Ansanm pa ka fè yon mèd, gen nèg konsa Ayiti jous kounya. Men l ka batay a leta. Lè yon machin polis, ou wè son machin polis desann, li gen tirè ladann, ou wè yon ekip nèg desann avèk inifòm BLTS, avèk inifòm CIMO, epi yo pran w y al avè w, ou ta dwe pran konfyans. Ou ta dwe di, oke, se lapolis, m pwale nan komisarya ki pi pre a pou m konnen sa k pwal pase, pran telefòn mwen, m rele fanmi m, m di lapolis arete m. Men lè w nan yon sitiyasyon kote se lè w fin antre anndan machin nan, lè sa w wè inifòm BLTS sou nèg la, li gen kas nan tèt li men se yon vye tenis chire santi ki nan pye l, se lè sa w konprann ke w nan kidnaping. Ou pa ka di moun yo bagay la pa pi grav ke sa, Mackenson monchè. Of course bagay la ekstrèmeman grav. Si se pou Viv Ansanm, bagay la pa twò grav ke sa. Men si se pou Leta, bagay la ekstrèmeman grav. Lè w pran yon moun, Babekyou Viv Ansanm akize l kòm moun ki t ap bay zam nan geto a. Madan Assad. Jodi a Leta pran l mete l kòm minis planifikasyon. Ou pa ka di bagay la pa pi grav ke sa. Of course bagay la trè grav paske se Leta. Antouka. Pa fè manti sou Babekyou. Ou ka gen tout bagay avè l. Pa fè manti sou li. Li akize madanm Assad Volcy depi anvan madanm Assad Volcy te parèt kòm minis. Èske l te pote plent? Non. Kounye a nou rekonpanse l avèk yon pòs minis planifikasyon. M vle w konprann yon bagay, yon pòs si prestijyez. Pou w konprann kalite lidè nou yo e medyokrite dirijan ayisyen yo ale tèlman lwen, yo fè l kounye a menm nan chwa y ap fè moun pou yo rantre nan Leta. Lefètke non madan Assad ta site nan moun k ap bay zam nan geto a, k ap ame ti jèn, akizasyon sa a gentan grav pou yo ta ouvè ankèt sou li. Nou pa ka rekonpanse l a yon pòs ministeryèl kanmenm. Kounye a, ou pral di m se Assad. Assad se yon koronpi, Assad se yon nèg tou yo akize nan nèg k ap bay zam nan geto a. Si Babekyou bezwen gen nan kont avèk Assad, li pa bezwen atake madan Assad pou sa si madan Assad pa yon antite enpòtan pou kò l nan kriminalite ki gen ann Ayiti yo. M vle w konprann Roudy Sanon toujou ap batay avèk Babekyou. Gen anpil nèg nan peyi a toujou ap batay avèk Babekyou pou jouska jodi a. Men, poukisa Babekyou pa janm site non madan nèg sa yo? Mwen menm m pa t janm konnen madan Assad. Donk m tande non Sandra a se premye fwa, se lè Babekyou site l wi. Lè m di nou, malè a yon moun ki panse pwoblèm k ap pase Ayiti a la l pa pwoblèm moun. Ou echwe. Sa vle di, se pou yo triye moun pou vin fòme yon gouvèneman. Pou retire Ayiti nan enpas li ye la. Nou chwazi 9 moun deja, 9 vòlè, 9 kowonpi, 9 malveyan, tou le 9 nan gang. Kounye a, nou fòme yon gouvèneman kounye a pou tout moun ki nan gouvèneman an, yonn pa pip yo pa tabak, nou pran ameriken, nou pran afriken, nou pran kanadyen, nou pran nou tout nou mete yo ansanm, kote n pral bay rezilta sa la? A ki fen? Ok, ki objektif gouvènman sa a lè se konsa n chwazi l? Peyi sa a, franchman, youn nan bagay ki mete Ayiti kote li ye la, se paske nou pa ka pran konsyans. E wè, jous kounye a, ou poko konprann ke desizyon pou te patisipe nan elimine Jovenel la, paske anpil nan nou wè ki nan mas la la, se nou menm ki touye Jovenel, piga n vin bay moun manti. Anpil nan nou wè k kanpe sou channmas la la k ap mande Yo di a ki kenbe zam se soulye nap siye, se 5 goud nap mande lè Moïse Jean Charles, lè André Michel ap pase. Se nou menm ki asasine Jovenel. Wè lè sa, m fè anpil efò pou m pa nan divizyon nèg anwo, nèg anba, nèg Pòtoprens, nèg andeyò, m pa vle rantre la. Men nou malad wi. Pase jous kounye a ou pa ka pran konsyans pou wè se ou menm sèlman k pa jwenn. Gade pou wè nan tout batay yo, se ou k toujou nan lari a, ou pran gaz, ou pran prizon, ou pran baton, yo arete w. Ou menm, ou menm sèlman k poko jwenn e ou poko ka pran konsyans toujou, desizyon ke m te pran pou m te elimine Jovenel Moïse la, se te yon movèz desizyon pou m ansenye pitit mwen pou l pa pran desizyon konsa ankò. Gade tout moun jwenn, Moïse Jean Charles jwenn, e Nenel Cassy, e Valière Beauplan, André Michel, Marjorie Michel, Assad Volcy, tout moun jwenn. E nan lè n ap pale la ou se sèl moun ki poko jwenn, paske se ou menm ki nan mas la, e jiskaprezan ou poko konprann ke cette décision a été une mauvaise décision. Ou kontinye ap jistifye l. Ou kontinye ap di Jovenel Moïse te vòlè. Mwen m priye ke lè w ap fè deklarasyon sa yo pou krache nan bouch ou, tounen lasini pou pete fyèl ou. Paske ekoute, konsyans se emosyon. Lòm san.